Kounye a, papa. M ap vini la menm, gon solèy ki sou tèt mwen la baz. Solèy la fè m tankou m fè isi la men solèy la, m fè la men solèy la. Tankou se sou tèt mwen yo mete m baz. Baz sèlman la frè m. Depi yè, m pa manje anyen. M pa kache di w la baz. M pa wè kisa m te ka fè la baz. M pa gen kòb nan men m la ki te ka ban m. Ou pa gen ni kòb ni lajan. Ha? M jwenn lajan menm. Omwen nèg. Dayè, ou konnen lè nèg malere, ou ka fè yon ti kòb men lajan, ou pa ka fè menm non, papa. Mwen ta wè nèg espwa m dèyè menm pou voye m anlè. Espwa m frè, bon m pa ka fè tchwè menm. Yo, yon sèl bagay m gen la menm, m gen sèlman 10 goud. 10 goud. Men, depi w gen 10 goud, sa vle di nou ka manje wi. 10 goud ka manje frè? Ban m eksplike w. Ou pa sonje yo te di w konsa nan tan lontan. Avè yon goud sèlman ou fè pil manje. Wi, m sonje bagay konsa. Ebyen, si nou fè letan retounen jan l te ye a ankò. Epi si nou jwenn yon timoun nou voye, ou pa konnen n ap bouke manje. Misye pral kraze peyi a. Yo, ou di yon gwo bagay la wi men. Ah monchè. Pase nèg, m sonje yo di, tout bagay n ap viv jodi yo la, tout bagay n ap viv nan moman sa la, yo te gentan la menm. Ae pase, m tande yo di, oh pa gen anyen ki vin nouvo nan mond lan vre. Sa vle di, gwo pat laj sa ou wè nèg yo ap mete a yo te la deja. Ti bagay e pye sere sa yo te la deja. Sa di rive sou mwen la wi. Ah monchè m pa rive sou monchè. Si 10 goud te konn ban nou manje lontan. Ou kwè l pa ka ban nou manje kounye a tou menm? Bon tout bagay ap alamòd ankò menm. Wi monchè. Enben nou menm se nou ki pou mete l alamòd. Ey ey, ba nou. On misyon nou pral ba w fè pou nou la. Èske w tande? Ou pral kote machann ki devan. Ou wè ki machann nan boutik la. Ou pral achte pou nou. Wè, pil kòb nou ki nan men. 10 goud. Wè la, ou sonje, sa vle di ou pral achte, ou pral pase lakay la. Ou konn lakay la, w ap pase lakay la. Epi sa w tande a, w ap pran yon kouvèt la kèlkonk. Epi w ap prale, w ap di vann yon gwo pisto, 3 bwat lèt. Pa gen istwa. Avè 15 kòb pen. Èske w konprann? Epi pa bliye fè yo ban w rachka ladan pou mwen, paske lè m fin manje pen an. Ou konprann? Fò nou mete bagay la tou. Pa bliye bay nan bouda tèt. Monnen an, sèk ou konn sa. Se pa manti men, lè w fini mèt pran monnen an. Oh, m panse nou t ap kite l pou demen, monchè. Ah, ah, nou pa bezwen demen. Ah, demen ap pi mal. Demen ka pi mal. Men sa w ap fè. W ap pran 50 kòb ladan. 50 kòb ladan. Men kòman nou kòman n ap ban m monnen an? Kisa?